Bonjou, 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 kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke ou anfòm, chak moun k ap swiv videyo sa a. M byen kontan ke nou la pou nou kapab swiv ansanm avèk Voz Migrante Darlynx Noël, yon zanmi, yon frè ki toujou bèl e byen dispoze e disponib pou ke l kapab pote enfòmasyon ke nou konnen w ap gen bezwen jisteman pou ke ou kapab fè tout tramite w anndan peyi Chili. Ebyen jodi an nou pral pale anpil bagay nan videyo sa, kote ke ou pral konnen kèk bagay petèt ou pat konnen, oubyen ke nou pral renouvle yo nan tèt ou. Ok. Finalman, daprè yon sous ke nou kapab fè konfyans, finalman, daprè yon sous ke nou kapab fè konfyans, gen anpil tramite ki pral avanse nan extranjeria avan mas. Pataje, pataje, nou salye chak moun ki anba live lan, san fè jalouzi paske lè m kòmanse salye kèk moun pa egzanp ke m nonmen non yo, nou konn fè jalouzi. Pa gen pwoblèm. Donk, selon yon sous ke nou kapab fè anpil konfyans, ebyen, jisteman mèdam mèsye, extranjeria avan mwa mas la 2022, gen pou l avanse anpil tramite paske fòk yo bay repons e yo bezwen bay de repons satisfezant paske ekip ki pral vini an, yo pa ta renmen ke l ba yo twòp kritik. Donk sa vle di ke gen anpil bagay ki pral tonbe. Konsa tou nèg yo pral pwofite pou yo kapab fè debleyman, pou yo kapab rechazar moun tou paske nou konnen sa li posib. Donk, anpil fwa medam mesye nou toujou ap kritike, kritike extranjeria pou jesyon yo. Men fwa sa, yo di ke yo pral, selon sous ke nou ka fè konfyans, ke pral gen bagay k ap vini avan mwa mas la. M pa konn si yon mache prese ke yo genyen, m pa konn si se twòp presyon ke y ap pran pa rapò avèk ekip Boric la ki gen pou l vini, men mesye yo anonse ke pral gen chanjman nòmalman. Ok. Èske w sonje ke gen yon dekrè ki te kontinye kanè yo pou yo kapab rive jiska 2022? Ebyen, gen yon lòt dekrè ki te sòti la a 14 desanm. E dekrè sa k sot sòti la 14 desanm nan, ou konn sa ke l di? Ebyen, dekrè sa a, li pale sèlman pou renovasyon kanè chilyen yo ki ekspire, k ap extender, sa vle di k ap avanse jiska ane 2023, fevriye 2023. Donk, apati de 28 fevriye ane sa a, tout moun ki te gen yon kanè ki te ekspire an 2019, an 2020, an 2021, ki potko janm fè yon tramite, selon dènye dekrè ke ministè jistis peyi Chili sòti, di ke moun sa yo a, medam, mesye, yo ap pratikman deyò kote ke kanè yo a p ap vijente ankò. Nou konn konnen lè yo bay sa yo rele prórroga kanè yo, se pa yon lòt kanè yo konn ba nou, men lè n al nan yon biwo pa egzanp, swa nan AFP yo, nan kèlkeswa biwo, yo annik pran kanè a menm ke l ekspire, yo itilize l. Ebyen mesye yo pa kontinye dekrè sa pou nou, e yo pa bay viza yo, yo pa bay definitif ou menm k ap swiv anba live la ki ap tann yon definitif depi 2 zan, 3 zan, yo pa bay yo, men malerezman medam mesye, mesye sa yo a, yo kontinye pou m te kapab di w ke pou yo ta va pa kontinye dekrè yo. M pa konnen, selon sous m te di nou an, si ke tramite yo pral avanse vre avan 20, avan mas 2022 an, men selon lwa yo pa fè dekrè pou nou. Ok. Donk sa vle di ke tramite ou menm ki an tramite bat pou wè si sa a sòti, w ap iregilye. M pa konnen tou si y ap pwofite pou ke yo kapab vin, jan m wè y ap plede fè sou Plaza de Armas avèk pwen fiks yo, pou pèmèt ke moun, medam, mesye, ki pa gen kanè ki ajou, mesye yo pran yo, yo fè otodenuncia, epi yo al avèk yo nan PDI pou yo al fè yo siyen. Donk, antretan, jan m ap di nou an, se ke gen chanjman. Salè minimòm. Salè minimòm nan, medam, mesye, depi kòmansman janvye la a, li sòti de 360, de 337 mil peso ke l te ye a, li pase a 350 mil peso. Salè minimòm nan nou konekte nan 337 mil peso a, ebyen, depi apati de janvye, li sòti de 337 mil lan a 350 mil peso. Donk, yon salè minimòm, yon moun k ap pale kounye a la a, k ap travay, e ki gen yon salè minimòm, donk, konnen ke salè minimòm ou an, li pral pase a 350 mil peso, selon sa direksyon travay di dirèkteman, medam, mesye, pou sa ki gen pou wè avèk salè minimòm anndan peyi Chili. Donk, se yon ogmantasyon. E san n pa bliye ke prezidan Boric, ki se prezidan ki eli an, li fè konnen ke sou manda l la, l ta renmen ke l pase a 500 mil peso salè minimòm nan, epi redui distans, redui jounen travay la pou anviwon 8 èdtan pa semèn, non, 8 èdtan pa jou, ki pral egal a 40 èdtan pa semèn. E menm gen lòt pwopozisyon ki ap fèt, sonje ansyèn pwopozisyon ki te konn ap fèt sou madam Bachelet yo, kote ke pwopozisyon sa yo a kapab vin avanse nan sans ke, nòmalman, medam, mesye, kote ke yo ta menm vle ke genyen 4 jou de travay epi vandredi a lib. Bon, twòp piyay, m pa kwè peyi Chili ap janm dakò yon bagay konsa. Ann avanse. Yon moun ki bezwen yon wout pwovizwa, medam, mesye, anpil konpatriyòt nou yo sonje ke nou te fè live, nou di ke menm kote pase nan Paso no Habilitado, selon lwa travay peyi Chili, ou kapab posede yon wout pwovizwa. Hey, ou ka pa t konn sa. Menm kote pase nan Paso no Habilitado, selon lwa travay peyi Chili, ou gen tout kapasite, tout pwobabilite pou kapab posede yon wout pwovizwa. Kòman ou pral fè pou kapab gen wout pwovizwa sa? Se paske lwa de travay peyi Chili pa fè sa yo rele diskriminasyon. Lè nou pale de diskriminasyon, sa vle di ke depi w ap travay, ou kapab gen, pa egzanp, el mismo trabajo, mismo salario. Donk sa vle di ke menm travay la, menm salè. Donk, ou kotize nan AFP, AFP peye tout moun 10 pousan, ou touche 10 pousan tou. Donk sa vle di lwa sa pa fè diskriminasyon. Nan sans sa, lalwa sou travay di ke depi ke yon moun gen yon idantite, li se yon moun, li kapab nòmalman travay epi li kapab peye kotizasyon. Gen de lwa ki fè pari, ki pa jwenn ansanm. M te toujou di nou, lwa travay di ke depi ke, men sa pa, depi ke ou se yon moun, ou gen yon idantifikasyon, ou ka travay, epi yo sipoze peye kotizasyon pou ou, se lè sa relasyon travay la egziste. Donk sa vle di ke lè moun nan gen kontra, li ka travay. Men si ou gen kontra, kontra kòmanse depi oktòb 2021, medam, mesye, jiska 2 zan, ou sipoze antre nan AFP Modelo. Moun k ap plede vini nan AFP, swa AFP Plan Vital yo, pou yo kapab vin mande, medam, mesye, pou yo kapab enskri yo, mande yon wout pwovizwa, mande yon seri lòt bagay, ebyen moun sa yo a, medam, mesye, nou di nou, li t ap pi bon si ke nou pase nan AFP Modelo depi kontra w kòmanse apati de oktòb 2021 pou kontinye jiska oktòb 2024, w ap antre nan AFP Modelo. E lwa sa, jan m te di w lan, li pa sèlman pou Ayisyen, sèlman pou imigran, li pou nenpòt Chilyen ki ap travay pou premye fwa ou ankò ki pral kotize pou premye fwa nan sistèm administratif peyi Chili a. Donk, ou menm ki bezwen enskri, ou bezwen mande yon wout pwovizwa, se nan AFP Modelo pou l ye. An 2019, 2020, donk de 2019, oktòb 2019 pou 2021, se te AFP Uno. Ensidswit, AFP Modelo te pran deja, AFP Plan Vital te pran nenpòt 4 ane yon sèl kou. Donk fwa sa a se AFP. Donk se konsa paske peyi a gen 7 AFP, tou lè 7 AFP sa yo a yo dwe fon ti kout. Donk se sa k fè ke jounen jodi an se Modelo k ap fon ti kout. Men sa pa vle di ke lòt AFP yo pa bon, yo toujou la, yo toujou ap bay sèvis. Men selon lalwa sou pansyon, ebyen yo di ke fwa sa a se yo menm. Paske isit la bagay yo fèt pa apèl dòf, se pa afè ti zanmi, pa egzanp bagay kouran an Ayiti a, ti zanmi gen kouran, ti zanmi gen kontra, epi lòt pa gen. Non, yo fè apèl dòf, moun ki prezante apèl dòf, meyè apèl dòf la, ebyen se li menm ki pral gen pou l fè 2 zan avèk nouvo travayè yo. Si prezidan Boric pa vin chanje bagay la. Ann avanse. Donk, lè w bezwen wout pwovizwa, nou di w kote pou w ale e n di w ke depi patwon an vle l kapab kontrate w. Si patwon an vle l kapab kontrate w tou paske lalwa travay avèk lalwa ekstranjeri a se de bagay diferan. Ekstranjeri a di ke ou pa gen dwa ap travay san ke w pa gen kanè. Lalwa travay di depi w ap travay fòk ou gen kontra. Ou pa bezwen pale de kanè. Se bagay ki diferan. Donk nou vin di w sa jisteman pou w kapab konnen paske nou konnen ke rezo sa pataje, pataje, abòne. Toujou abòne kèlkeswa kote w ap swiv videyo a paske li enpòtan pou lè ke nou lage yon bagay pou w kapab konnen l. E n ap toujou ap fòme w atravè de videyo yo. Ann avanse. Donk wout pwovizwa a se nan AFP Modelo pou w al mande l. E kèlkeswa mwayen an, depi ke ou vini nan Chili w ap travay, yo ka peye kotizasyon pou ou e se yonn nan mwayen ki pou montre leta chilyen ke w se yon moun ki vin travay, se yon moun k ap chèche bonè. Gon ti bagay ki fèt tou wi sou afè lwa pou mande azil la. M gen pou m eksplike nou li pli ta ou ankò nan yon lòt videyo, paske n ap kapab mande azil pou lè nou wè yo vin fè yon remaniman nan afè mande azil la paske Chili pa t vle wè sa. Ann avanse. E rezilta regilarizasyon yo dwe bay nan depi e jiska jen 2022. Yon moun ki te postile pou regilarizasyon, donk nou konnen le 7 ki sot pase la, 7 janvye, se ke yo te kanpe regilarizasyon an. Donk, ebyen leta chilyen fè konnen ke yo gen pou yo bay rezilta final regilarizasyon an apati de avan menm jen 2022. Donk sa vle di tout moun ki te postile yo, si w pa gen okenn pwoblèm, donk de jen 2022 ou ta sipoze gentan jwenn sa yo rele rezilta e nòmalman. Sa sa vle di rezilta, donk sa vle di ke ou ta sipoze gen viza ou ankò kòmanse jwenn rezilta. Men an palan, gen moun deja ki kòmanse resevwa sètifika a kote ke yo kapab telechaje l sou paj Extranjeria a. Ou menm ki souvan poze kesyon sa a, mwen nan regilarizasyon mwen pa konn kòman pou m konsilte, yon moun ki nan regilarizasyon l ap kapab konsilte menm jan avèk lè ke nou al tcheke ki di kote ki di ke lè ke nou al tcheke kote ki di beneficio migratorio a, epi w ap antre avèk paspò, nimewo paspò ke w te postile pou regilarizasyon e se la w pral gade èske li avanse a konbyen pousantaj ke li ye, e tou w ap kapab gade an avans èske yo mete l disponib pou ou, sonje ke w te tou peye 90 dola ameriken depi lè w ap postile a, sa vle di ke w ap tou jwenn sètifika a disponib imedyatman ke w a 100 pousan nan regilarizasyon an. Plan Vital. Ou menm ki gen plan vital, pa egzanp, ou gen difikilte pou antre sou aplikasyon an, donk aplikasyon an, medam, mesye, li gen yon pwoblèm, sa fè prèske 2 mwa, donk kote ke yo aktyalize li. Donk ou gen 2 bagay ou ka fè. Si telefòn ou an pèmèt ou, w ap sèlman aktyalize aplikasyon plan vital la, l ap refonksyone nòmalman, w ap itilize menm clave ke w te gen an, se pa yon pwoblèm ke li ye. Donk nou konn wè ke di se ha ocurrido un error. Donk erè sa a, l ap kapab elimine. An menm tan tou, si tout fwa ke ou vle, ou kapab dezenstale aplikasyon ke ou genyen an, ou reenstale l ankò, e otomatikman ou fin dezenstale e reenstale l, natirèlman l ap fonksyone san okenn pwoblèm. Donk, ti pwoblèm ou wè ke l t ap ba w avan an, p ap egziste, w ap kapab revize tramite w. Oubyen ou kapab monte sou Google, w ap tape planvital.cl, w ale nan kote ki make sucursal en línea, sa ka rive l ba w yon tèt ti tonton menm jan n ap gade kote ke Facebook Live la parèt la, epi w ap klike sou li epi l ap di w rantre root ou, rantre root ou, rantre clave a. Si w pa vle fè sa tou, ou kapab itilize nimewo WhatsApp AFP Plan Vital la, monte sou paj Plan Vital la paske m pa gen l nan tèt mwen pou m ta ba ou kounye a, epi w ap gade nan WhatsApp la, w ap ekri, w ap kapab resevwa sètifika w tout sa w gen bezwen nan WhatsApp la. Pa bliye, le 28 avril 2022 a la, 28 avril 2022 a la, sa ki rele, sa yo rele, e pa regilarizasyon non, sa yo rele 10 pousan, twazyèm 10 pousan an l ap fini. M ba w yon konsèy, depi fevriye rantre pou pita, degaje w. Depi le 15 fin pase, 15 fevriye fin pase, patwon an fin peye dènye kotizasyon an pou ou, zòn 15, 20 yo, degaje w rantre, rantre tramite a oubyen 15 mas pou pita. Paske nou konnen ke gen de fwa ke yon moun konn fè yon mwa ap mache nan AFP, ou poko kapab resevwa kòb 10 pousan an. Donk, yon moun ki t ap kite twazyèm 10 pousan an grandi, pa kite l al pi lwen, paske apati de fevriye, l ap fèmen. E nou konnen ke afè 10 pousan an se yon bagay ki difisil, kòb antre nan AFP fasil, yo difisil pou sòti. Si se pa te gras a pandemi an ki koz ke yo vin fè n al nan kòb AFP sa, nou poko konn kòman nou ta pral fè pou n jwenn li, paske yo toujou mande fòk nou gen sa yo rele sètifika etid ki legalize bagay sa yo inivèsitè pou ke nou ka retire kòb AFP a. Donk, pwofite zan, medam, mesye, avan 28 avril pou nou gentan retire twazyèm 10 pousan nou an, pou nou pa kite l. Si nou kite l, n ap fè erè e nou pa konn kilè n ap jwenn li ankò, paske m pa fin kwè ke Boric a pral aksepte moun retire yon 10 pousan. Petèt li kapab pèmèt ou retire tout kòb ou gen nan AFP, paske yo gen yon refòm jeneral pou yo fè nan AFP yo, men m pa fin kwè ke y ap kite w retire l. Donk sa vle di pwofite zan, pwofite moman an, medam, mesye, ou menm k ap swiv nou an, pataje l pou l rive jwenn lòt moun petèt ki kapab bezwen ti enfòmasyon m ap bay kounye a, epi pou wè si w ta gentan, yo ta gentan retire 10 pousan yo avan menm nou rive nan 28 avril 2022, se dènye 10 pousan. Si w te rate pran premye 10 pousan, w p ap ka pran l ankò. Si w te rate pran dezyèm 10 pousan, w p ap ka pran l ankò. Men si w poko pran twazyèm nan, w ap kapab pran twazyèm nan byen rapid. E tout fwa tou ou te Brezil, kèlkeswa peyi ou te ye a, ou te genyen yon fwa peye nan AFP Plan Vital, sitou Plan Vital, tcheke si w pa gen dwa a bono a, paske bono a tou l ap fini ansanm avèk twazyèm 10 pousan an. Ann avanse medam mesye, paske jodi an nou vin ba w enfòmasyon rapid vit, paske nou wè ke nou manke tan pou jisteman pou nou kapab rete sou rezo yo ba w enfòmasyon, e donk jodi an nou pwofite okazyon an pou nou kapab ba w tout enfòmasyon ke nou konnen w ap gen bezwen yo. Swiv, abòne, pa janm di videyo nou twò long, paske tout sekrè videyo nou se prèske nan fen videyo a ke yo ye, paske nou toujou bat pou nou pote anpil enfòmasyon pou nou, nou pa janm ba w yon videyo ki aburrido. Li kapab long paske nou pa fè videyo tou souvan, men lè nou fè yon videyo li gen tout bagay. Bagay ke m ap di la yo, gen nèg ki t ap fè 20 videyo ansanm avèk yo. Men nou fè yon sèl, jisteman pou nou ka ba w tout enfòmasyon yo yon sèl kou. Ann avanse, pataje, pataje, pataje. Viza konsilè yo. Pou viza konsilè yo, selon sa nou remake dirèkteman sou paj viza konsilè a, lè nou menm n ap fè viza, demann viza depi Ayiti, paske nou konnen OIM nan se yon bagay ki kanpe prèske, sèlman ofisyèlman yo poko di l kanpe. Nou ka wè ke Brezil toujou ap avize kijan ke OIM ap avanse, kisa k ap fèt, men ou pa wè janm wè ke peyi Chili avize kijan OIM ap avanse e kisa k ap fèt. Donk sa vle di ke nou gen yon sispens ki petèt ka pèmèt ke nou panse ke afè OIM nan genlè p ap genyen l pou Chili. Ebyen, kòm nou konnen depi an oktòb 2021 an, te gen sa yo rele pwopagasyon de viza konsilè ke Brezi, ke Chili te mete sou pye, ebyen, pa rapò avèk viza konsilè sa yo a, nou gen espwa ke ou kapab fè demann yo. Nou gen yon pakèt demann ke nou fè nan viza konsultinenmo, telefòn nan anba live la si w vle pase fè pa w la, pou fanmi, ebyen nou vin dekouvri ke genlè, genlè avèk dè dout, ke yon moun, kenpòt moun kapab fè yon tramite pou antre yon fanmi anndan peyi Chili, paske sistèm nan bay li. Lalwa ke yo sòti a pa di li, e deklarasyon ke yo fè sou paj la pa di l, men sistèm nan bay li kote ke si w ap antre tramite a, si se yon kouzen, yon kouzin, yon frè, ou kapab fè l. Donk, trè souvan, nou menm, pou nou rete nan liy sa lalwa di, nou toujou di non, men jisteman, mwen wè, selon eksperyans mwen nan sit la, pandan m ap fè tramite pou lòt moun yo, e nou di gen anpil lòt tramite k ap avanse tou, donk sa vle di ke nou wè ke gen fason pou ke sou viza konsilè la, ou kapab fè pou yon frè, yon zanmi, paske yo bay mwayen pou kapab fè l. Sof ke moun nan sipoze gon moun ki anndan Chili ki chwazi fè demand yo pou li avansman yo. Yon demand viza se yon demand koutwazi, sa vle di ke yo ka ba ou l, yo ka pa ba ou l. Yon fwa ke tramite a byen fèt, swa li fèt nan viza konsultinenmo l byen fèt, sètènman ou gen plis chans pou ke l avanse, ou gen plis chans pou yo kapab ba ou l. Men, li rete yon koutwazi. Yon koutwazi, yo ka pèmèt ou, yo ka pa pèmèt ou. Sa vle di ke nou vin avize w sa pou si ou vle fè tramite a, li kapab, ou ka fè l pou yon frè, yon sè, yon zanmi, ou ankò tout lòt tip de tramite ou tramite si yo ba w yon kontra travay, tramite pou etidyan, tramite pou vínculo familiar, tout tramite nou te konn fè nan OIM yo, nou ka fè yo online kounye a paske tramite sa yo a, yo disponib. Pa bliye si w ap voye drum an Ayiti se yon sèl kote ou ka voye drum ou an Ayiti se Cargo 509. Si toutfwa ou bezwen al lopital se yon sèl moun pou w kapab fè konfyans se Doktè Louis ki se yon doktè ayisyen e yo wè afè dan tou, yo wè afè zye, yo wè tout bagay se yon jeneralis. An menm tan tou, si w bezwen vwayaje se Big Master pou w kapab pran tikè w paske avèk Big Master w ap san pwoblèm pou w vwayaje. Tikè yo vrèman parèt chè paske nan moman sa. Poukisa? Se paske nou konnen gen òf e demann. Depi demann lan plis ke òf la, sa vle di ke pwodui a ap vin ogmante. Donk, se konsa mache a bay li. Nou swete ke mesye yo tou de kè, yo jere bagay la. Yo jere bagay la, men m kwè se pa, se tikè Big Master yo ki mwen chè nan tout mache a. Epi si w ap fè yon tramite pou w kapab mande definitif, pou w kapab mande nasyonalite chilyèn nan, pou w kapab voye chèche yon timoun ann Ayiti, tcheke viza Consultinenmo. Nou gen adrès nou nan Libertad 165 Santiago Centro, se pa nan Maipú, se nan Santiago Centro, epi w ap kapab pase fè tramite a. Telefòn yo, yo anba live sa a. An nou kontinye, pou viza etidyan, medam, mesye, nou konnen bagay la, lè w pral fè demann viza etidyan, fòk ou gen root. Lè m di root, sa vle di fò w mande yon root pwovizwa pou etidyan an. Ebyen, lè n ale nan, selon eksperyans nou, lè n ale nan ministè yo, nan ministè edikasyon peyi Chili, ki nan San Martin kon Santo Domingo, nan Santiago Centro, pa egzanp, oubyen nan rejyon ke w ye a, mande, fè envestigasyon, piga nou di ke timoun nan pa la, sèlman vin avèk paspò oubyen kopi paspò a, e konsa y ap ban nou root pwovizwa, paske gen moun ki ale. Etandone yo di timoun nan la, yo pa ba yo l, lè yo retounen, epi yo sèlman vin avèk kopi paspò, yo di yo bezwen yon root pwovizwa pou yo enskri yon timoun nan yon lekòl, yo bay root pwovizwa, e se atravè de root pwovizwa sa, n ap ka kòmanse fè tramite a pou ou online, pou kapab fè timoun nan rantre kòm yon viza etidyan anndan peyi Chili. Li kapab pou yon majè tou, li pa sèlman pou timoun, li kapab pou moun ki pral nan inivèsite, li kapab pou timoun k ap fèk kòmanse lekòl, li kapab pou timoun tou ki nan segondè, primè, ou ankò timoun ki nan filo. Sof ke tout papye an Ayiti yo sipoze kòrèk. Pou nou fini, medam, mesye, n ap di w pataje, pataje, paske nou te di n ap pran yon 20 minit nan tan w pou ke nou kapab prezante w enfòmasyon jodi an sou ti koze sou migrasyon avèk Darlens Noël, Voz Migrante. Yon sèl jan w kapab sipòte nou, se lè w pataje l, se lè w abòne. Epi gen lòt mwayen tou w kapab sipòte ki se, jan nou wè a, voye etwal, voye lòt bagay, petèt. Chili nou pa tèlman abitye avèk sa, men Etazini, lòt peyi yo trè abitye avèk sa, afè etwal la ki se yon ankourajman, pa sèlman pou sa w pral bay la non, petèt se jisteman pou pwen ke Voz Migrante make kòm yon rezo, paske yo ba w, lè Facebook oubyen YouTube ba w sèvis sa yo a, si w pa itilize yo, yo pral retire yo. Donk sa fè ke nou ankouraje w, si w toujou bezwen wè ke nou toujou rete klere, ke sèvis nou yo toujou bon, kontinye swa abòne epi pataje, e si w vle tou ou kapab kolabore ou ankò voye etwal nan sans ou kapab la. Donk, Youn nan bagay nou pral di w la se afè pwouve resous. Nan fè tramite pou moun ki gen fanmi Ayiti ki bezwen antre yo nan viza Consulting and More, nou jwenn anpil moun ki bezwen konnen kijan pou yo pwouve resous yo. Nou konnen ke lè yon fanmi ap voye chèche moun ann Ayiti jisteman fòk ke peyi k ap resevwa l la konnen ke moun nan gen sifizaman resous pou ke l kapab resevwa moun la ki pral vini an paske leta pa ta renmen ke moun sa vin yon chaj anplis sou sa ke li genyen. Ebyen leta di konsa ke fòk ou pwouve resous ou. Youn nan premye dokiman pou pwouve resous yo rele Declaración Jurada de Expensas. Declaración Jurada de Expensas la, se dokiman ke ou pral fè kay notè. Donk notè la ba w dokiman sa e se dokiman sa ke ou pral prezante ki di ke moun sa pral viv sou expense mwen. Poukisa leta fè w fè dokiman sa, se paske l konnen ke ou pran yon angajman devan leta, devan yon òm ki responsab, ki di konsa ke mwen menm mwen di ke m ap responsab moun sa. Apre sa, yo mande w fòk ou bay 12 likidasyon oubyen 6 likidasyon pou pi piti ki di ke ou gen resous. Si w pa gen likidasyon, ou se yon moun k ap travay avèk pwòp tèt ou, ou kapab itilize sa yo rele deklarasyon de enpo. Deklarasyon enpo yo ap kapab itil ou tou pou w kapab voye chèche timoun nan. Apre sa, iniciación de actividades, tout sa ki gen pou wè avèk relasyon enpo ke ou peye nan peyi Chili, ou ka jwenn yo nan SII.cl. Moun ki gen kontab yo, kontab yo tou kapab fè sa pou nou. An menm tan tou, ou ka bay kontra travay ou, e ou kapab bay sa yo rele 12 dènye movimiento ki sou cuenta, kont bank ou, li ka nenpòt kont, li ka cuenta RUT, li ka cuenta ahorro, kèlkeswa kont ou gen ki gen kòb sere, e si w gen yon byen tou, ou kapab prezante papye byen an, swa machin, swa yon kay, sa montre ke ou se yon moun ki gen resous, ki kapab, e plizoumwen si gen yon pwoblèm, e ou kapab ede e moun sa w ap voye rantre a. E nan kèlkeswa tip de viza yo, w ap toujou bezwen pwouve resous ke w genyen pou peyi Chili ka wè l. Si moun nan ap sòti Ayiti, l ap vin ak pwòp resous li tou, li kapab vin avèk kontra travay li ann Ayiti, yon lèt de travay, li kapab vin ak kanè bank ou ankò relve kanè bank ou ankò sa yo konn rele sètifika bank lan. Pou pi piti fò l ta gen yon 2000 dola sou li. Oke. Se konsa sa ye. Donk, medam, mesye, se sa ke nou te gen pou n te di w jodi an. Nou pa gen tan pou n te fè anpil live, men w ap jwenn nou kanmenm nan fen semèn nan pou ke nou kapab pote live sou ti koze sou migrasyon pou ou sou Voz Migrante. Pataje live yo, pataje videyo yo, swiv nou. Pa sèlman mache anba videyo non, men swiv nou, peze notifikasyon an pou chak fwa ke nou lage yon videyo, ou se ou menm ki an premye ki jwenn li. Pataje l pou l ka rive jwenn yon lòt moun. Jounen jodi a, si w ap gade Voz Migrante, se paske gon moun ki te pataje l ki fè ke ou menm jounen jodi a ou ka jwenn nou. Ebyen, fè menm jan an tou. Fè menm bagay la, pataje live la pou ke nou kapab rive jwenn plis moun. Jodi a nou pale anpil bagay nan yon ti kal tan, men pwochènman tou nou vle pou chak fwa ke nou lage yon bagay pou kapab jwenn li, sa ka rive nou lage l sou YouTube, sa ka rive nou lage l sou Facebook, sa ka rive nou lage l sou Twitter, paske nou gen tout rezo. Swiv Voz Migrante sou kèlkeswa rezo a. Ebyen, lè w swiv Voz Migrante, ou swiv Darlens Noël, ou pataje e ou ede yon Ayisyen, ou ede tout kominote a, menm jan ke nou menm nou fè l la. Tchaw, n ap tann ou pou yon lòt okazyon. Se te mwen menm, Darlens Noël, yon frè, yon zanmi ki vin fè menm bagay ansanm avèk ou anndan peyi Chili e ki konnen ke w renmen l jan ke li menm li renmen w. Tchaw tchaw, n ap tann ou pou yon lòt okazyon.